Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl YouTube sa. Pa bliye abone, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Jodi a, nou vin pale ansanm avè w de kèk kesyon si w poze tèt ou ki ka chanje vi w. Si w poko poze tèt ou kesyon sa, ou ka tou pwofite poze tèt ou yo epi reflechi sou lavi w pou wè ki chanjman ou ka pote nan lavi w. N ap kòmanse ansanm avèk premye kesyon an ki di, reyenvante tèt ou. Kisa reyenvante tèt ou vle di? Reyenvante tèt ou pa vle di ou vin yon lòt moun, men li vle di ou toujou rete menm moun nan, men sèlman ou fè kèk chanjman pou amelyore vi w. N ap kontinye ansanm avèk rès kesyon yo ki se, èske m aji byen ak tèt mwen ou ak lòt moun dènyeman? Ou dwe pran san w, pran tan w pou reflechi, pou w ka wè si wi ou aji byen avè lòt moun, ansanm avèk tèt ou, oubyen si w aji byen. Èske m konpare tèt mwen ak lòt moun? Kisa ki priyorite m nan moman? Ki objektif mwen genyen? Èske m di wi lè m dwe di non? Oubyen èske m di non lè m ta dwe di wi? Ki tip de moun m gen nan antouraj mwen? Kisa moun ki nan antouraj mwen pote nan vi m? Ki abitid ki nan mwen mwen vle chanje ou kite? Èske mwen enkyete m pou lòt moun? Èske mwen mete m nan plas lòt moun? Èske mwen santi moun enkyete yo pou mwen jan mwen enkyete m pou yo? Ki pi gwo chanjman ou vle fè nan lavi w? Ou ka di tèt ou, kibò w wè tèt ou nan 5 an? Èske imaj ou pwojekte bay lòt moun nan se sa w ye tout bon? Pandan w ap poze tèt ou kesyon sa yo, reflechi sou lavi w. Eseye reponn kesyon yo, travay sou yo, epi w ap wè jan lavi w ap amelyore. Se la videyo a pran fen. Mèsi paske w te pran tan w avèk tout san w pou te gade videyo an. Pa bliye abone, like videyo an, pataje epi kite yon kòmantè pou nou. Mèsi.